Urban Beats. Bonjou mesye dam kòman nou ye? Sa fè kèk tan mwen pa vin pataje ti enfòmasyon avèk nou, men nouvèl lanmò 2 dansè sa yo ki se Nancy Dorlean avèk Sébastien Petit boulvèse m anpil anpil. Mwen pa ta ka pa vin fè yon ti pale de sa. Daprè enfòmasyon fè konnen ke jèn dansè sa yo te ale nan repetisyon avèk Misty Jean e ke yo pa antre, depi lè sa nou vin aprann ke yo mouri nan yon kondisyon ki vrèman mal. Kisa li ta di ak sa? Sa vrèman fè m mal. Men sa m panse. Si n ap fè yon ankèt, ann fè l, koz se tan k ap pase. Yon peyi pa ka konsa, èske n ap rete ak 2 bra n kwaze? Èske nou p ap di yon mo, en? Pou lavi 2 jèn pase konsa? Kilè ap gen yon chanjman nan tout krim sa yo k ap fèt la? Kilè ap gen yon chanjman? Èske nou p ap fè yon ankèt? Pou yon bagay konsa fèt, nou tout dèyè ap gade. Nou panse yon sè nou, yon frè nou pa ka viktim nan sa k ap fèt la? Si yon krim konsa pase, yon ankèt pa fèt, yon entèvansyon pa fèt, kilè n ap di yon mo? Kilè n ap di yon mo? Kilè n ap di yon mo? Paske ban m di nou yon ti pawòl. Yon krim ki fèt konsa, m panse anpil nan nou ap twomatize. Lè pa gen yon ankèt ki fèt, kòman lavi kouzen nou, tonton nou, frè nou, sè nou, mennaj nou ò madanm nou, so sa depan. Kòman nou pral gade sa a? Sa ka rive, sa ka rive nou tou pa bò kote pa nou. Lè yon krim konsa pase, nou pa ka rete de bwa kwaze paske sa fè mal anpil. Sa fè mal anpil. Sitou pou jèn ki kite peyi yo, ki ta renmen antre nan peyi yo, vin wè fanmi yo, retounen bak. Sa pa bon mezanmi. Kilè yon bagay konsa p ap fèt? Kilè n ap leve vwa nou ansanm pou nou di yon bagay konsa p ap fèt anndan peyi sa? Èske se pou sa nou te goumen? Èske se pou sa Desalin te goumen jounen jodi a la pou yon peyi konsa? Poukisa? O wi, tout kote n pase, nou se premye pèp nwa ki libere. Kote? Kote kisa? Premye pèp kisa? Pou n pran yon peyi pou nou kenbe l an otaj konsa, pou jèn pa ka mache, pou okenn moun pa ka fonksyone. Yon moun sòti pou l antre, so, fòk y ap veye moun sa kilè l ap antre. Se moun sa ta nèke gen yon pwoblèm oubyen l dòmi kay yon zanmi, pou paran ap fè tèt cho, mache nan radyo, ale lopital, ale nan simityè chache moun sa. Pou yon peyi konsa mezanmi. Jiskilè, jiskilè, manman pitit ap sispann mare senti pou y ap rele anmwey. Anfen, anfen, anfen. Bagay sa, m pa konn kòman l ap ye. De dansè sa yo, jounen jodi a la, pou paran yo pa ka sispann kriye, dlo nan zye yo pa ka sispann seche, nan yon eta konsa, aprè repetisyon sa, m panse paran timoun sa yo t ap retann yo, paran jèn sa yo. Mwen menm sa fè m mal tou, mwen se yon jèn. Ok. Kisa nou kite pou sa k ap vini, pou pi piti k ap vini yo? Kisa nou kite pou yo? Nou pa kite anyen. Kisa yo pral wè? Pou y ap leve, pou y ap tande swa kòman y ap boule moun? Mete kawotchou pou y ap boule moun? Se sa ki avni yo oubyen? Jiskilè sa ap fini? Lè yon krim konsa ap fèt, nou kanpe gade, sa ap kontinye fèt mezanmi. An nou rele aba. An nou leve vwa nou. Èske n ap kite tout pèp la fin peri? Frè nou ak sè nou, manman nou, papa nou, tonton nou. Yon sitiyasyon konsa nou tout ap viv. Bon, jèn nan, lè w wè li fèt, lè w wè ke li fin fè tout etid klasik li oubyen li fè yon inivèsite, li fè w konnen ke lè w mande l ki lòt rèv li gen, se yon bout viza l ap tann pou l pati. Comment ça se fait? Hein? M pa t ka pa leve vwa m jounen jodi an la pou m ap pale de sa yo k ap fèt la la. Mwen menm, m di non. M di non. Nou pa ka rete konsa ap gade mezanmi. M di non ankò. M leve vwa m byen wo. An nou tout ann fè l. Ann pa sitire yon bagay konsa k ap fèt. Paske jounen jodi an la, sa ka rive tout lòt moun. Sa ka rive tout lòt jèn. Sa ka rive tout lòt jèn. Mwen menm lè m tande istwa sa, mwen vrèman tris, mwen vrèman tris. Kot jistis lan ye la mezanmi? Kot jistis lan ye la? Kot jistis lan ye la? Pita ap pi tris. Pita ap pi tris. Si n pa rele anmwey, si n pa rele aba, si nou pa leve vwa nou byen wo. Gon lè menm devan pòt lakay nou, nou pap ka kanpe non. Jan bagay sa ye la, jan bagay sa ap kontinye la, pou n pa ka rele aba. Hein? Pou yon peyi pou nou kenbe l an otaj konsa, pou moun pa ka mache, pou lè yon moun sòti pou l antre se yon pwoblèm, se bal k ap tire, se bal tèt l ap pran pou l ap mouri nan anndan peyi l, pou l pa ka jwenn anyen. Kòman sa se fè? Oh oh. So, antouka, m te leve vwa m, m te vin fè rapò sa, paske sa vrèman fè m mal kòm yon jèn. E gen anpil tou, nou kite dèyè, anpil jèn, anpil jèn, jèn fi ak jèn gason k ap leve. Kot sa, kot sa n ap kite pou yo a? Kote l? Kote l? Anfen, pita ap pi tris. An nou leve vwa nou byen wo pou n di non. Non! Pou n di aba. Paske sa kòmanse twòp pou nou. An nou tout fè l, youn a lòt, jiskaske y a pran konsyans. Ok. Ann pataje l, ann fè l rive, ann fè l pase. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. N ap wè nan yon lòt bagay ankò. So, mwen te la pou m te fè vwa m pase. Pou krim sa ki fèt la, m wè l pa bon pou mwen menm. Ann leve vwa n ansanm. Baw!